nan demen maten? Ebyen ok baby, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Kèt mesye, sa m pral fè la menm? Pase yon jounen m pa rele Destin, bon l pral fache avè m. Fèmen telefòn mwen. Oh, Nina. Kòman ye manman? Oh, e pa w pa bon. W ap pale pou kò w. Pitit, a yon bagay m ap panse la. Sa ye la? Ou a m ap panse wi. Tèlman gen pwoblèm la, m panse m te pase. Gad jan l ye, bonjou nou demen. E pou nou pa konnen. Bon zen. Di m non. Ou pa konnen m gen de mennaj, de mennaj. De mennaj, kote moun yo rete de mwen a? W ap konnen, nan tan sa pitit son moun pa gen de mennaj. Kòmsi m wè l pa bon. Pase imedyatman youn fè yon erè, ou piyo sou lòt la. E mwen k ap bay piyo. Sa k pase? Pitit, sa w konnen, gen youn nan yo k ban m yon ti tèt randevou la. M poko wè kòman m pral jere sa. Li mande m pou m pase yon jounen avè l. E pandansetan, si m fè yon jounen m pa rele lòt la, m nan cho. Kòm se yon gran zouzoun m gon non, e ban m kòman m jere sa. Choz fasil monchè. M konnen w abitye a bagay yo. Jis ban m yon fason pou m ka jere sa, ma chérie. W ap annik parèt, w ap di lòt la konsa. Aprè m te wè, aprè m gon devwa m fè la, aprè m telefòn mwen, m al fè yon devwa lakay la. Ok. Men ki ka pa ba ou. W ap bay Ah, ou konnen, m ap eseye tante. Wi, mete may, epi w ap bay telefòn, epi menm kote sa, w ap pran telefòn li a, w al fè sa w al fè randevou avè l la. Ou pral lakay konsa, w ap telefòn. Epi tou, pase moman an menm. Gad! Gad, woy, gad, gad, men, e Bondye wi k fè w pase la, fè m pase avè w la. Kote moun m pral rete la, m p ap rete. Sèlman m ba w may la pou jere. M pa ka rete non. Ebyen ok cheri. Dakò cheri. Dakò baby. Men. Ok. Non. Kounya la, m pral jere sa l di m nan, m pral eseye fè sa. Kou ap mache, l ap pase kanmenm. Mwen menm Deborah. Baby, m bezwen pou prete m telefòn mwen, m ka fè yon devwa. Konbyen tan w fè avè l konsa? Yon jounen, yon devwa rechèch m pral fè. Bon, m pa gen entènèt. Ah, m ap met kòb pou m fè entènèt, cheri. Ou gen pral fè yon bagay enpòtan sou li. Ah, m pa renmen jan l ye a. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Ah, jis cool. Di m w ap ban mwen l oh. Bon, m poko ka di w se yon jounen. Kòmsi Deborah pou m ka livre telefòn mwen ba w fè yon jounen menm. Oh, sa k fè sa? Ebyen w ap kache m Destin. Ou gon lòt fanm ou pa vle m konnen ou pa ka livre m telefòn ou pou l fè yon jounen nan men m? Non, e pa sa. Se ke yon bagay m ta pral fè sou li. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Men, ebyen, di m. M al fè devwa ansanm avè w. Ah non baby, bon manmi m la. Ok, pa gen pwoblèm. M ap al pran l talè. Dakò cheri. Dakò. Deborah, èske w ap twonpe m? Kòman sa cheri, twonpe? Mwen jalou anpil m tou. Kèt menn, 3 zè 20. M ap kite telefòn mwen nan men Deborah fè tout tan sa, men m pou jwèt menn. Kèt menn. Fè m ta jwe yon kou kanmenm. Kisa m ta fè la? Ah, ok, ok, ok. M konn sa m ap fè. Mèt poze w mwen Destin, m konn sa m ap fè. Shit, e kòm ta ban m fon poze la. M di w sa. Ah bebe, kòman sa? Ok, si m jwenn w ap twonpe m, sa m fè w? Oh, ou vin, si w ta konnen m ap twonpe w, sa w vin jwenn mwen ap twonpe w? Fè sa w vle avè m cheri. Fè sa m vle avè w? Wi. Ok cheri, ou te jis di m anvi pase yon moman avè m, m vin pase yon jounen avè w, ann bay dosye sa vag. W ap bay vag? Anben ban mwen. Yo bro, vini m pale w bro. Sa k gen la? Poze big man. Tèt frèt. Yo, sa w konnen w ap fè mwen la menm? Ou pa wè minit natcom? Minit? Natcom. Ban m yon minit, ban m yon minit, silvouplè, baz. Pa pran anpil non. Non, yon minit m di w monchè. Alo? Yo, yo, Ti Ben sa k gen la menm? Poze, men. Yo, sa w konnen menn, wè poukisa m rele w la menn? Yon bagay m bezwen w jere mwen. Wi, yon bagay pou m jere pou ou? Kisa l ye konsa? Ijan? Non, e pa twò ijan non, ban m di w bro. Wè ti dam nan m t ap pale w de li an? Wi, tifi, ki, oh, sa l fè w? Sa w konnen menn, manzè pran telefòn mwen nan men m, li di m konsa pou l al fè yon devwa lakay li. Chet menn, m twouve sa dwòl anpil menn. Men e l di m konsa yon jounen l ap fè menn. Ya, kounye a m pa ta vle kite telefòn nan nan men l. Kounye a wè sa w fè mwen la, w ap rele m sou nimewo pa m nan, epi w ap di m ou bezwen m ijan. Anben menn, m ap rele l pou ou menn. Ya, w ap di w bezwen m ijan, menm kou w wè l ap pale, di l konsa w bezwen m ijan, fò w ta wè menn. Se jis pou m ka jwenn telefòn nan. Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm, jere kou a mwen. M ap tann ou koulye a la pou w ka rele m pou w ban m repons avan misye deplase. M ap rele w kounye a la. M ap ba w repons. Yeah, fò w fè sa rapid pou mwen. Dakò, pa gen pwoblèm. Ya. Yeah. Yo, met tann mwen, misye pral rele m la menm. Ou kou m ap jere, bro. Met chita m esplike w menm. Sa w konnen? Se yon ti dam m gen, m ansanm avè l. Koulye a la, manzè mande m prete telefòn mwen, se jis pou l ka al fè yon devwa lakay li. Sa k pase menm cheri? Yon kou m ap regle pou yon zanmi m cheri. Mwen tann mwen. Sa k pase la? Hein? Anyen cheri. Anyen? E l di m l ap fè yon jounen bwòdè. Ah, m p ap kite telefòn mwen fè tout. Telefòn ou pa ka deyò monchè. Non monchè. Kisa k pase la? Anyen cheri. Gade yon tenten, sa telefòn Besti ap fè nan men w la? Hein? Anyen cheri. Ou pral di m sa k pase. Oh, telefòn Besti nan men w la? E li ki di m konsa, li gon mennaj, li prete l yon telefòn e ou menm? Non cheri, e pa mwen menm. E pa ou menm? E kijan l fè sonnen? Se pa mwen menm cheri. Kijan l fè sonnen? Hein? Kòm ou te di jodi, depi w ap twonpe m, fè sa m te vle avè w, jodi a m pral fè sa m vle avè w. Ban m rele Destin avan m fè yon lòt kalkil. Sonnen, sonnen. Ok, ok. Yo, bro. Wi, baz mwen, rive lakay la kounye a la, byen, touswit wi, touswit. Rive kote w lakay ou a? Yes, mèt vini. Ah, monchè, di m non èske kou a pase menn, sa w wè l di w? Epi ok, pa gen pwoblèm, m ap tcheke w. M ap tann ou rapid la. Pa gen pwoblèm. Yo, sa w konnen menn. Ou fini menn? Yeah, misye di m rive la kote lakay li a, m ap vini. Men pa gen pwoblèm. Yo, mèt lage menn. Pa gen pwoblèm. Pa gen cho. Respè. Yeah, bro. Oh, Ti Ben. Sa w vin fè la, cheri? Bon, Debora, jan w t ap di m renmen m sa, Debora, e sa w fè m? Ti Ben, sa k pase menm? Sa k pase menm? Se mennaj la sa w t ap esplike m de li a? Wi, e li menm menm menm. M tèlman depanse pou manzè, pou manzè e sa l vin ban m jodi a, e li ban m kòm rekonpans. Pou m ap pou gon fanm, m ap depanse pou li pou tout jounen menn. E Destiny, sa m fè avè l menm? Yo, Ti Ben, sa m fè avè l? Kòm manzè t avè w anvan, degaje w. Mwen m ap tire manzè, m ap tire. Dayè mwen m pa nan. Mwen se pou sa l fè m. Oh, oh. Sa k pase? M tande n ap pale de bagay fanm fèt. Sa k pase? Ki bagay w ap di konsa? M pa t ap janm fè yon bagay konsa pou janm renmen Debora. Di m sa k pase, papa. Debora, pou janm. M ap fann sèvèl nou. Di m sa k pase. Pou janm renmen Debora, m fè l konfyans mwen. Fè m konfyans mwen, Debora. Poze, poze, poze. Poze, poze, poze may nou. Ou pa renmen pase m renmen, w ap vin sou renmen. Talè, talè. Ban m di w cheri. Debora. M pa konprann nou. Sa m konprann nou. Ban m ale Debora, m ap kite w sòt avè m. Kòm ou te di ou ta pral fann tèt mwen, kounye a e mwen k pral fann sèvèl ou. M ap eklate sèvèl ou la. E mwen avè w k ap rete. Debora, ban m di w cheri. Pito m t al anvan Destiny. Destiny, pito m t al anvan. Talè, talè, kote w pran, kote w pran. Pito m t al anvan Destiny. Talè. Ok, ban m poze nou yon kesyon. Kiyès nan nou ki ta renmen ret avè m? Debora, mwen. E mwen menm. Kanpe, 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 kanpe. Mwen menm. Kanpe, kanpe. Di m sa n ap fè, di m sa n ap fè, di m sa n ap fè rapid. M ap tire youn nan nou, m elimine youn nan nou, epi m ret avè youn nan nou. Di m sa n ap fè, di m sa n ap fè. Mwen menm, mwen menm, mwen menm, M ap eklate sèvèl ou.